Donk, Bondye sa ap itilize l, k ap ni konn jwe aza. Li menm te gentan pèdi, li te lwen, li te lwen. E m se nèg, m te lekòl lise Tousen, m fè 3 mwa m al lekòl men m pa janm al lekòl vre, m nan woul, m nan vakabondaj. Men te gon lè, lè Lesenyè te kwaze avè m. Lè Lesenyè te kwaze avè m. Se vre, se vre nan syans de la Bib, nan tewoloji yo di ke predikatè a li pa dwe chante. Men fò m di w yon bagay, sa se lòm k ap pwononse dè prensip. Men gen bagay Bondye fè pou ou li odela de prensip. Mwen men tewolojyen m ye tou. Tewolojyen m ye tou. Men sèt kesyon ke m pa chante temwanyaj, m pa chante grandè Bondye a, prensip pa ka mete obstak pou m pa chante glwa Bondye. Ankò yon fwa m salye nou nan non Jezi, m ap di nou.